Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen kontan avèk nou maten an oubyen jodi an. Pou mwen salye nou, pou m di nou bon dimanch. E m ap tou di moun ki poko abòne avè m yo, silvouplè, fè sa pou nou, gade adwat, lè w gen chans klike sou YouTube. Gade adwat, w ap wè yon bagay ki make subscribe oubyen s'abonner. W ap klike sou li. Imedyatman ou klike sou li, w ap wè li make pèsonalize oubyen tout, w ap mete sou tout pou w ka jwenn chak fwa nou gen chans lage yon videyo sou chanèl mwen an. Donk chanèl mwen an se Billy Ceant. Alò, eskize mwa, se Ceant Billy, se C-A-N-T B-I-L-L-Y, ok? Mwen vle fè yon ti pale avè nou maten an, men ki pral parèt yon ti pe biblik. Se nan Matye chapitre 7, Matye 7 menm, du premier verset, li di, Ne jugez point, afin que vous ne soyez point jugés. Ok? M ap tounen paj liv lan. Epi l di, car on vous jugera du jugement dont vous jugez. Car on vous jugera du jugement dont vous jugez. Et l'on vous mesurera avec la mesure dont vous mesurez. Pourquoi vois-tu la paille qui est dans l'œil de ton frère et n'aperçois-tu pas la poutre qui est dans ton œil? Ou comment peux-tu dire à ton frère, laisse-moi ôter, retirer ton paille de ton œil, toi qui as une poutre dans le tien? Hypocrite, ôte premièrement la poutre de ton œil, et alors tu verras comment ôter la paille de l'œil de ton frère. Ne donne pas les choses saintes aux chiens, et ne jetez pas vos perles devant les pourceaux, de peur qu'ils ne les foulent aux pieds, ne se retournent et ne vous déchirent. E m p ap preche non. Mwen vle fè yon senp konsiderasyon nan Matye le chapitre 7, du premier verset au verset 6. Jodi a, ki konsiderasyon mwen vle fè apati de, piske avan tou m se kretyen, ki konsiderasyon mwen vle fè nan Matye chapitre 7 la? Genyen 7 polisye ki rive asasine nan Petite Rivière Latibonit. Donk jan m di nou an, mwen nan machin m ap sot legliz. Men m santi se t ap inapèsi pou m pa t vin avèk pasaj sa a jodi a nan emisyon sa a. Gen 7 polisye ki rive asasine nan Latibonit, nan Lyankou, pi presizeman, pa bandi OTMA ki te dèyè yo. Ban m di les héritages de OTMA, oubyen pou m di les héritages de Victor Prophane, piske OTMA te toujou di se Victor Prophane ki kreye l, ki fè l bandi, se Victor Prophane ki premye ba l zam nan men l, premye zam li ke se Victor Prophane ki ba li l. E menm Labib rekonèt li di, la justice relève d'une nation forte. Sa vle di, si pa gen jistis nan yon nasyon, nasyon an vin fèb pratikman. Men, si m ta fè yon konsiderasyon nan vèsè sa la, ki m sot li pou nou la, jodi an, sou chanèl la, jan m di nou m p ap preche, men m pral fè kèk konsiderasyon pou nou. Kòman jodi an, Frantz Elbé pral gen kouraj pou l di lapolis, pou lapolis al atake nèg Lyankou, oubyen pou lapolis al atake nèg Vilaj de Dye, nèg Izo yo, oubyen nèg pou l al atake nèg Ti Lapli yo, oubyen al atake nèg Lanmò 100 Jou yo, oubyen nèg Vitelòm yo. Tandike, menm Frantz Elbé sa a, se yon bandi li ye, li te atake, li te patisipe nan, kòm Vitelòm toujou di l, se nèg sa yo ki patisipe, ki pèmèt aske yo rive asasine Jovenel Moïse anndan lakay li 7 jiyè 2020, 2021. Ok. Si on nèg nan tèt lapolis, pou kont pa l s on vòlè, s on asasen li ye. Ariel Henry, ki s on premye minis defakto, ki pa gen ni manda ni lwa nan men l, k ap egzekite yon seri de pwojè, paske m toujou di sa, se sitirans ki fè n rive nan la. Kòman Ariel Henry pral gen kouraj pou l di w konsa, kòm li pa t gen kouraj sa tou, men a ki figi Ariel Henry pral pare devan moun pou l di bandi konsa, bon, pou yo demantle bandi. Ariel Henry pou kont pa l s on bandi li ye.